Ann swiv istwa sa avèk mwen tout zanmi m yo. Istwa jèn gason sa. E li chita, li pa gen pèsòn. L ap lave machin jis pou l kapab viv. Ebyen li chita, li di, O Bondye, gade depi maten m la, mwen pa jwenn yon machin, menm pou m ta va fè kòb manje a. Depi maten m pa manje. Li di, O Bondye papa, voye yon machin pou mwen non, pou m kapab lave, pou m kapab fè kòb manje a, Seyè papa. Ebyen se konsa pandan ke li chita, l ap reflechi, epi li wè yon machin ki parèt, epi l ale li teke vit la. Gen yon demwazèl anndan machin nan. Lè l teke vit la, demwazèl la desann vit machin nan, li di, Salut, comment ça va? Kounye a li di l konsa ke, bon, èske m kapab netwaye vit machin ou an pou ou e w a peye mwen? Kounye a, epi demwazèl la di, wi, pa gen pwoblèm, ou mèt netwaye vit machin nan pou mwen e pa gen pwoblèm, paske mwen tèlman gen bagay pou m fè diran jounen an, li p ap ban m ase de tan vrèman vre pou m ale nan car wash pou m al lave machin nan. Epi, vrèman vre, misye ale li kòmanse lave vit machin nan pou demwazèl la. E vrèman vre, lè misye fin netwaye vit machin nan, l ale kot demwazèl la, demwazèl la peye li. Epi demwazèl la di ou vrèman janti, li di ok, pa gen pwoblèm, ke ou gen yon trè bòn joune, ok, demwazèl la di wi pa gen pwoblèm, ou menm tou, pòte ou byen. Ok, misye vire, li fè o non di pè. Kèlke jou pli ta, epi misye wè demwazèl la ankò, epi li vin pale ansanm avèk demwazèl la. Ok, li retounen, demwazèl la desann vit li, l ap pale avè l, li di bon, mwen toujou la, li salye li, li di bon, mwen toujou la. Mwen jis vini, m pa konnen si l ap posib pou ta va ban m netwaye vit machin ou ankò. Demwazèl la di, wi, wi, pa gen pwoblèm, men di m non, kòman w rele? Demwazèl la di, di m, kòman w rele, kiyès ou ye, donk ki kote w rete? Kounye a, misye di, bon, mwen menm, m rele Pablo, e mwen dòmi, sa pral depan de kote e sware a pran m, paske e mwen pa gen kay. Demwazèl la di, waw Pablo, ou vrèman se yon gason ki gen kouraj, e manman w, papa w, kòman yo ye? Pablo di konsa, bon, manman m, papa m, yo te mouri depi lè mwen te piti, e sa koz mwen vin viv nan lari. E lè yo te mouri, mwen t ap viv ansanm avèk de tonton mwen, e yo te sètoblije vin mete m deyò paske yo te vin twouve ke m se yon chay pou yo. Epi pandan y ap pale konsa, Pablo di konsa, ban m al netwaye vit machin nan pou ou, epi menm kote a, e ti dam nan gen yon maladi ki pran l. Pablo di konsa, sa k pase, sa k pase? Epi ti dam nan ap rale souf, l ap rale souf, l ap rale souf. Epi ti dam nan, e menm kote a, ti dam nan ap di, ede m, ede m, ede m. Epi Pablo kouri, e li di, tann mwen la. Pablo kouri, l al achte yon medikaman pou ti dam nan. E pandan l fè sa, l al achte ponp la pou ti dam nan, ti dam nan fè yon presyon. Epi lè l vini, li ba l rale ponp la. Ok, Pablo ba l rale ponp la, lè l ap rale ponp la, ok. Apre sa, Pablo di konsa, ok, kòman w santi w? Ou santi w mye? Ti dam nan di, wi, wi, m santi m mye. Ou sove lavi m. Ok, kounye a la menm nan. Epi li di konsa, e ban m remèt ou lajan an. Kounye a Pablo di, yon jèn fi tankou m pa t janm panse si w te kapab fè yon maladi konsa. Li di, non, m pa kapab viv san ponp mwen. Kounye a la menm nan l ap di l mèsi, l ap di l mèsi. Apre sa, li di konsa, ban m gade pou m wè nan valiz la pou m kapab remèt ou lajan. Epi lè l gade nan valiz la, li di, woy! Li di, o Bondye! Li di konsa, mwen pa mache ansanm avèk lajan non, pou m ta va remèt ou lajan. Epi kounye a la menm nan, epi jèn gason an li menm, li di l konsa, li ba l ponp la, epi ti kòb li te fè diran jounen an, li di konsa, se sa sèlman ke m te fè pou jounen an, e m ap ba ou li, e jis si w ta va bezwen yon lòt ponp pi devan pou w kapab achte l. Lè Pablo ap ba l kòb la, li pa vle pran l. Li pa vle pran kòb la. Li di, non, Pablo. Li di, waw, ke tip de gason ke ou ye? Li di, ou se yon gran gason. Kounye a Pablo di, non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, se sa m te fè pou tout jounen an, e ou mèt pran li. Epi Pablo vire, li fèmen pòt machin nan, l ale. Epi li fè o non di Pè, li di Bondye mèsi, paske li sove vi demwazèl la. Ok. Apre kèlke mwa pli ta, epi Pablo chita, li di, Waw, sa fè trè lontan ke mwen pa wè e demwazèl la ke m te sove lavi l la. Epi, pandan ke li vire zye li, epi li wè machin demwazèl la. Epi pandan li wè machin nan, li di, O, bon, m tou pwofite moman an pou m al salye demwazèl la paske sa fè trè lontan ke m pa wè li. Epi lè li teke vit machin nan, epi lè l gade, li wè se yon jèn gason ki anndan machin nan. Li di, O, kote mèt machin nan? Kote demwazèl la? Epi patnè a di konsa, E se li menm ki voye m bò kote w paske li kite yon bagay pou ou. Li di, E vre? Patnè a di, Ebyen, moute machin nan, ann ale. E vrèman vre, Pablo moute machin nan, li akonpanye jèn gason an. Se sa k fè m toujou di nou pa dekouraje ak lavi. Toujou fè byen. Paske ou pa konn sa desten sere pou ou vrèman vre. Èske nou konnen kisa desten te sere pou jèn gason sa a ki t ap lave machin, ki pa t gen pèsòn, manman n mouri kite l depi lè l te piti, e li vin ap viv ansanm avèk tonton n, tonton n mete l deyò nan kay paske yo te vin santi ke li se yon chay pou yo. Lè yo rive, yo desann machin nan, epi Pablo di konsa, E kote sa a? Kisa sa ye? E li di, Kote demwazèl la? Epi patnè a di konsa, Se avèk anpil strès e ke m ap kapab ba w nouvèl sa a, ke li mouri de yon maladi ke l t ap soufri nan poumon l. Li di l, Avan l mouri, li te pale m de ou. Li te di m, kay sa a se pou ou. Anplis kay la, epi li kite yon kont an bank pou ou avèk sifizamman lajan jis pou kapab sèvi. Ou pa janm konn sa lavi sere pou ou, sa k ta di sa? E al achte medikaman pou demwazèl la t ap vin fè jèn gason sa jodi a se mèt yon pakèt bagay. Se te dènye souvni ti dam nan pou l te kite tout byen sa yo pou misye ki te sove lavi l. Misye di, M pa t janm panse si aksyon sa m te fè a te kapab pote tout rekonpans sa yo pou mwen nan lavi m. Misye di, Mèsi Bondye, mèsi Bondye. Lòt patnè a di, Non, ou merite sa. Paske demwazèl la te fè m konnen ke ou te sove lavi l yon fwa deja. Ou merite sa. Misye leve, li mache. L ap moute sou mach eskalye a, l ap di mèsi Bondye. L ap di mèsi Bondye. Li chita sou mach eskalye a, l ap di mèsi Bondye. Ou menm k ap fè byen, kontinye fè byen. Pa janm wè ke ou gen twò piti pou ede yon moun. Paske ou pa janm konnen kisa lavi sere pou ou. Ou pa janm konnen. E ou menm ki te renmen videyo a, e abòne ak chanèl la, pataje l, fè yon zanmi w, fanmi w abòne ak chanèl la. Mèsi. Ann swiv istwa sa avèk mwen tout zanmi m yo, istwa jèn gason sa.